Hi. Hola. Salut. Yon lòt fwa bonjou oubyen bonswa. E byenveni sou Kiki's Fem. Nan videyo jodi an, nou pral fè yon ti snack. Men anvan m kòmanse fè snack la, mwen vle pran yon ti tan pou mwen swete yon kòdyal byenveni ak tout nouvo abòne yo. Yon bokit remèsiman a ou menm ki te la depi nan kòmansman e ki toujou la nan fanmi an, n ap di w nou renmen w anpil. E finalman ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, n ap di w pa ale san w pa rejwenn fanmi sa. Kisa w ap fè? W ap klike sou bouton abòne a. Lè w fini, w ap klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou YouTube ka fè w konnen chak fwa nou upload yon nouvo videyo. E san n pa pèdi plis tan, ann ale dwat nan videyo a. Pou n fè ti snack la, zanmi m yo, fanmi m yo, n ap bezwen piman wouj, n ap bezwen piman vè, n ap bezwen zonyon, n ap bezwen seleri, n ap bezwen sitwon, n ap bezwen pwav avèk sèl. Sa m pral itilize a la, sa se, li gen pwav, li gen sèl la ansanm nan menm konntenè a. Epi n ap bezwen poud lay. Nou ka mete yon ti poud magi si nou vle. N ap bezwen piman. M itilize piman sa paske l pa pike anpil, men ou menm ou ka itilize nenpòt piman. Sa se tòtiya. Si w pa ka jwenn tòtiya, itilize pen, itilize kasav, itilize biswit sèk. Jan m toujou di l la, kwizin se kreyativite, se ar. Fè de li sa ou vle. E finalman sa se touna. Touna ke yo rele an fransè thon. Mwen pa nitrisyonis non, men m konnen touna bon pou yon pakèt bagay. Pa touna nan mamit non, byen sur, touna frèch. Al fè rechèch pa w, ou menm wa wè ki kantite byenfè li genyen pou sante w. Bon, kounya la, ann al kòmanse pa prepare afè nou. Nou pral kòmanse pa koupe piman dous yo, zonyon, ouvè touna, etc. Nou pral, menm kote n ap kòmanse a, n ap prèske tou fini. Ban m kite w swiv, epi n ap retounen talè konsa pou n kontinye. Yon lòt fwa m ap di nou, pa gen anyen nan sa m itilize la yo ki obligatwa. Petèt se ta piman, piman an yo, m pa konnen non. Avèk piman pike a, sitwon an. Aprè sa, tout lòt bagay yo ka itilize yo oubyen w ka pa itilize yo. Ou ka itilize lòt bagay, ou wè m pa mete tomat, ou menm ou ka met tomat. Mwen itilize yon can opener pou m ouvè touna. Aprè sa mwen koule l, mwen retire dlo a ladan l paske m pa t vle itilize dlo a. Si se sa k nan lwil la ou achte, ou ka itilize l konsa. Jan nou ka wè l la, m koupe tout bagay yo tou piti paske m pa kwè nou bezwen gwo, gwo moso zonyon, piman dous nan bouch nou. Pou seleri a li menm sa se vrèman opsyonèl. Ou gen dwa pa mete l paske m konnen gen moun ki pa renmen seleri. Mwen m renmen gou a m mete l. Si w pa renmen l, just pa mete l. Ok. Nan bòl sa la, anba a gentan genyen piman dous yo. Mwen mete zonyon ak seleri yo anlè, kounya m ap mete sitwon. Ou ka mete yo nenpòt kote, jan w vle. Kounya la m mete pwav lan avèk sèl la, m pa mete anpil, yon ti kras tou piti. Lè m fini, jan m te di nou an, m mete ti piman sa. Men ou menm mete piman k fè w plezi, mete nenpòt piman w genyen. Kounya la m mete ti poud lay. Ou ka met yon ti kras magi si w vle, men m pa kwè w ap bezwen l. Yon ti kras. Kounya la, n ap bezwen yon ti bè oubyen yon ti lwil jis pou n grese anba pwalon an. Kite pwalon an byen cho epi mete yo ladan l, tout bagay yo ansanm. W ap sèlman bwase yo pou yo fè yon ti kwit tou piti, jis pou yo pa kri. Epi sa w tande a la, manje fin prepare wi. Snack la gentan prè. Epi kounya la, w ap rale tòtiya ou oubyen pen ou biswit sèk ou, m pa konnen sa w te genyen an. Mete preparasyon an ladan l, vlope l, epi baton. Fini m fin vlope l la, m koupe li, mete l nan asyèt, epi men ni wi, a, snack ou gentan prè lontan pou manje. Kounya la, pou moun ki renmen bagay ki sèk, mete li nan air fryer sa la, epi sa w tande a la, w ap genyen li sèk kon ke pen. Ay, ay, ay. Bon, kounya si w ret grangou, e pa fòt mwen. Dayè m konnen gen anpil nan nou ki gen touna a deja. Enbyen, al manje! Pa bliye pou pataje, abone and give video a pous anlè. E wi, jan chèf la sot di w la, pa bliye pou bay videyo a yon pous anlè si w te renmen nenpòt bagay ladan l. Lè w fè sa, ou montre m ke ou apresye travay la e ou ban m ankourajman pou m kontinye pote plis bon videyo pou ou. E finalman, si w potko abòne, mwen envite w fè sa kounya. Kanpe videyo a. Peze bouton wouj la ki di abòne, subscribe oubyen subscribe la. Epi, bye! N ap kwaze nan lòt videyo. Ciao!